Bonjour et bonsoir avèk chak grenn moun ki pral gade ti kal videyo sa ke mwen pote pou nou. Mezanmi, ti bout videyo sa li pral pale, li pral montre nou nòmalman kòman e nou kapab abòne avèk yon chanèl YouTube. Gen anpil moun ki toujou ap moute sou YouTube ki wè yon chanèl nòmalman ki toujou ap lage bèl fim oubyen bèl videyo oubyen anpil bon nouvèl e bèl feyton, men moun nan vle pou l jwenn feyton yo chak e chanèl YouTube sa li lage l, men li pa konnen nòmalman kòman pou li abòne avèk chanèl sa. Enben, trè fasil, Eddy Jules pral montre w kòman ou abòne avèk yon chanèl. Ann ale. E n espere ke tout moun genyen YouTube oubyen aplikasyon YouTube sou telefòn yo. Ou prale ou klike sou YouTube, ou klike sou YouTube, ou ouvè YouTube. Enben wi, ou ouvè YouTube, kisa w fè? Ou chèche non chanèl la oubyen si se chanèl ou bezwen l deja devan w, tankou nou menm si n ap pran Eddy Jules. Nou pran Eddy Jules, ki te la deja. Men lè w fin pran Eddy Jules, nou wè e m te gentan abòne avèk chanèl Eddy Jules la. Nou pral dezabòne avè l. Epi pou nou moutre w kòman pou w abòne avè l. Nou chèche yon videyo. Nou pran yon videyo. Konsèy nimewo 2, nou pa dwe mete nan tèt nou ke nou pral mouri avèk kowonaviris. Ok, nou pran yon videyo, enben ki se trè fasil, n ap gade adwat, n ap gade adwat anba videyo a, n ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner. Sa se an fransè, kòm telefòn pa m nan li menm li an fransè, li make s'abonner. Ou menm si pa w la li an fransè, an anglè, l ap make subscribe, oubyen si l an espanyòl, l ap make inscribirse. Yon bagay konsa. Enben w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap ba ou yon ti klòch. Ti klòch la li menm, kisa w pral fè? W ap reklike sou ti klòch la. Lè w klike sou ti klòch la, l ba ou anba ki se aucune, se silans. Pèsonalize toujou, ou p ap jwenn notifikasyon. W ap klike sou bouton ki make tout la. Lè w klike sou tout, a chak videyo Eddy Jules li menm li lage, w ap jwenn notifikasyon an. Ou klike sou li. Enben la ou fini zanmi m. Se trè fasil, trè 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 fasil pou abòne avèk yon chanèl. Malgre yo di tout sa w pa konnen li pi gran pase w, men se fasil menm jan avèk lè w ap mete kiyè nan bouch oubyen menm jan yo konn di, menm jan avèk dlo ke w ap bwè. Enben mezanmi, se ti kal videyo sa ke Eddy Jules li menm li te pote pou ou. N ap mande ou menm ki moute sou chanèl la pou la premyè fwa, n ap mande w pa soti san w pa fè sa ke nou sot montre w pou fè a. Se like videyo nou yo, abòne yo, epi pataje yo. E si w pa konnen kijan pou pataje yo, n ap tou montre w kòman pou pataje l, swa sou Facebook oubyen sou WhatsApp. Pou pataje l sou Facebook, w ap klike sou bouton sa ki make pataje an fransè, si se an anglè l ap make share. Ou klike sou li. Ou klike sou li, l ap ba w yon pakèt opsyon. Li ba w Facebook, li ba w mesaj, li ba w Gmail, li ba w Messenger, li ba w WhatsApp. Entan, sou sa w pral pataje la, si se sou Facebook, w ap klike sou Facebook, si se sou WhatsApp, w ap pataje sou WhatsApp. Ann pran Facebook la, ann pran Facebook. Lè n ban nou Facebook, li ba w espas pou ekri. Ou ka ekri, please subscribe. Ki vle di, silvouplè abòne. Epi w ale nan bouton ki make pibliye a oubyen ki make share, ou deja pataje l. Si se sou WhatsApp, w ap klike sou pataje toujou. Sou pataje, epi w ale sou WhatsApp. W ap wè lis kontak yo parèt la. Lis kontak yo, sa se lis kontak yo. Nòmalman, ou ka pataje l ak nenpòt moun ou vle oubyen ou mete l sou estati w. Mwen, m pral mete l sou estati m. M mete l sou estati m, epi m ale anba a, nan ti flèch sa a ki make mon statut, li gen yon ti flèch bò kote l. M klike sou ti flèch la. Epi l deja sou estati m. Mezanmi, se konsa sa ye, mezanmi, lè nou moute sou chanèl la, nou fin abòne, nou abòne jan ke m montre nou an, epi nou vle pataje sou Facebook, nou gentan konn kòman, nou vle pataje sou WhatsApp, nou gentan konn kòman. Enben, nòmalman, se videyo sa a ke m te pote pou nou, zanmi m yo. Nou pa bliye pou nou aprann sa ke m sot montre nou an e fè l pou mwen tou pandan n ap gad videyo a, nou menm ki poko abòne, abòne epi pataje l pou nou silvouplè. Tchaw! Bòn chans!